Yon gwo salitasyon konpatriyòt ayisyen, ayisyèn kèlkeswa kote w ta ap gade ti videyo sa. 315 prizonye fè kadejak sou 11 prizonye fanm pami 12 ki te nan prizon sivil Gonayiv la pandan yon tantativ envazyon. Plizyè responsab òganizasyon fanm mande responsab sanitè yo pou fè yon entèvansyon prese prese pou anpeche viktim yo trape maladi, malgre gen kèk ladan yo ki te deja gen sida, selon yon responsab yon òganizasyon dwa fanm. Yon prizonye rive pèdi lavi l, yon lòt blese nan pye. Jan nou toujou mande w sa, sonje abòne avèk kanal Enfo Lakay la ou menm ki potko fè sa, aktive ti klòch notifikasyon an. Al nan zòn Gonayiv kote 11 prizonye fanm sou 12 ki te nan yon selil nan prizon vil Gonayiv sibi zak kadejak anba prizonye gason aprè yon tantativ evazyon ki te gen nan prizon an jedi 7 pou louvri vandredi 8 novanm. Kèk responsab òganizasyon k ap defann dwa fanm oubyen dwa moun nan Gonayiv denonse zak sa e mande responsab sanitè yo fè priz an chaj prese prese pou viktim yo ki riske trape maladi oubyen ansent san yo pat vle. Exalus Mergena depi Site Endepandans la. Plizyè òganizasyon k ap defann dwa moun nan Latibonit denonse zak kadejak ki fèt sou 11 prizonye fanm sou 12 ki te nan prizon, selon Louisette Vertilus, kowòdonatris Platfòm Fanm Òganize pou Devlope Latibonit PLAFODA ki te pale ak prizonye fanm ki viktim yo. Se plis pase 300 prizonye gason ki t ap tante sove ki komèt zak sa sou fanm yo ki te nan pwòp selil yo nan prizon an. E nou t al enfòme vre, nou jwenn ke genyen 315 gason kote mesye sa yo te vyole medam yo e sou sèl pami medam yo ki te epanye. E menm moun ki epanye a, se paske li te genyen, se li nan prizon a tout mari l, mari a se li menm ki, m ta kab di ki reskonsab selil mesye yo. E li menm, li menm li se majò nan selil fanm nan. E li menm malgre pou l pwoteje fi a, li fè anpil lit, li goumen avèk yo pou yo pa pran fi a, pou fi a pa pase menm sò avèk lòt 12 medam. Bò kote pa l, Mèt Michelet Dorgil, responsab Men Ansanm pou defans dwa moun, MEDA, yon lòt òganizasyon k ap defann dwa moun nan Latibonit ki mennen ankèt sou dosye a, di l pale ak polisye ak kèk lòt responsab nan prizon an ki pase anba prizonye gason yo ki vyole yo. Yo vin rive kraze pòt selil yo. Anfèt, tout prizonye yo vin rive fè yon sèl. E anndan sant sa a, yo te genyen prè de 340 prizonye anviwon. E ladan yo, te sèlman genyen 12 fi. Gen kote tout selil yo fè yon sèl, epi mesye yo, yo anvayi sou medam yo. E pa laswit evènman an, nou vin genyen deplwayman lapolis ki vin fèt aprè, genyen de polisye ki avwe nou ke se avèk san k ap koule nan kè yo, dlo k ap koule nan zye yo, ke yo tande rèl medam yo anndan pou jan mesye yo t ap fè aksyon kriminèl malonèt sa sou yo. 2 responsab òganizasyon sa yo swete gen priz an chaj ki fèt prese prese pou viktim yo ki riske enfekte oubyen ansent san yo pa vle. Lè w gen yon prizon ki gen prè de 340 e ou gen sèlman 12 fi, m pa bezwen di w kalvè ke medam yo konnen e pa rapò avèk tou de kadejak grav e kriyèl ke nou menm nou kondane e MEDA pwofite mande pou otorite yo fè nesesè yo, gen k ap ansent e gen nan prizonye yo ke nou konnen byen ki fè sida, gen ki gen dòt maladi. Anfèt, e sitou jan anviwònman prizon an ye, menm lè w te antre an sante, w ap malad kanmenm. E mesye yo genlè pran yon semèn depi pa janm benyen. M pa bezwen pale w nan ki sitiyasyon ke 11 medam sa yo te twouve yo nan entèval de jedi pou rive vandredi, e tout nwit lan yo t ap kriye avèk de gwo doulè, nèg ki t ap mande yo pou yo fè yo plezi. N ap raple, nan aprè midi jedi 7 pou louvri vandredi 8 novanm pase a, anviwon 340 prizonye ki t ap pwoteste kont move kondisyon detansyon nan prizon an kote yo fè plizyè jou san manje ak dlo yo pa t ka jwenn pou yo bwè ak benyen, te pwofite dezame yon polisye ki te pwente zam sou youn nan yo pou te ka anpeche yo nan mouvman an. Fòs lòd yo ki te entèveni te lanse anpil gaz lakrimojèn an direksyon prizonye yo, men sepandan ankenn nan yo pa t ka rantre nan prizon an akoz zam ki te nan men prizonye yo. Otorite yo te vin gen aksè ak ansent prizon an prèske 18 èdtan aprè ensidan an. Bilan yon prizonye mouri, yon lòt blese nan pye, selon temwanyaj yon prizonye, epi plizyè prizonye fanm sibi zak kadejak. Aprè ensidan sa a, otorite yo transfere tout prizonye yo nan lòt prizon ki nan vil Senmak ak Mirbalè. Exalus Mergena, Gonayiv, pou Lavwadlamerik. Mèsi Mergena, n ap retounen nan Pòtoprens, kote gen yon dife ki eklate nan JCI, tou pre ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture la. Nou gen sou plas, au bout du fil, korespondan nou Yves Manuel. Yves Manuel, kisa w ka di nou de dife sa? Jisteman, Jacquelin, donk yon ensandi pyès moun poko konn orijin li deklare nan mitan jounen 11 septanm lan nan konpayi ameriken GCI, youn nan konpayi ki ap opere sou ranp ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture, pi presizeman nan anbakeman ak debakeman avyon. Li ofri tou sèvis asistans an eskal ak avyasyon. Selon kèk temwen, dega yo konsiderab pou le moman. Sapè ponpye ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture ki te jwenn bourad ayewopò Meri Dèlma, donk yo menm yo te mete yo a pye dèv depi nan kòmansman ensandi an. Responsab GCI yo ki vizibleman sou chòk pa fè ankenn deklarasyon nan mikwo laprès. Ajan dcpj, Direksyon Santral Polis Jidisyè, ki te remake sur les lieux anonse ouvèti yon ankèt nan lide pou detèmine orijin ensandi an. Selon enfòmasyon nou rive jwenn sou plas tou, sa fè twazyèm fwa yon parèy ensandi anrejistre nan GCI, yon konpayi ki twouve li a kèlke mèt de ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture. Militan pati politik, regroupman pati politik, enben yo siyen yon akò yo rele Entente politique de la transition sou fason y ap ranplase prezidan Jovenel Moïse sizoka l ta demisyone. Daprè antant la, prezidan pwovizwa ap sòti. Yon repòtaj Yves Manuel. Jan sa te anonse, pati politik sa yo prezante epi parafe ofisyèlman dokiman aprè Jovenel Moïse lan ki batize Document politique de la transition. Dokiman sa atikile sou 4 gran pwen, mòd gouvènans tranzisyon, estrikti kontwòl aksyon gouvènmantal la, fèy de wout epi dire tranzisyon an. Senatè Youri Latortue. Antant sa a, li otou de 4 aks, otou de gouvènans tranzisyon, otou de kontwòl tranzisyon, otou de fèy de wout tranzisyon e otou de dire tranzisyon. Sa ki vle di, solisyon sa a, se solisyon pou nou reyisi tranzisyon. Nan sa ki konsène chwa jij kou kasasyon an ki dwe ranplase prezidan Jovenel Moïse, gen yon komisyon spesyal ki chaje pou etabli kritè yo pou abouti ak demach sila. Komisyon an pran angajman pou kontinye defann akò sa a, garanti pwofesè Antoine Augustin. Ide akò a, se ide altènativ la fondamantalman. Paske nou menm, nou pral travay pou yon tranzisyon refondatris, yon tranzisyon de ripti ki anonse yon nouvo peyi pou nou tout, pou jenerasyon k ap vini an, kote tout Ayisyen gen fyète pou di yo se Ayisyen. Sou bò pa l, Doktè Juno Félix afime diskisyon yo ap rapousib nan yon pli brèf delè antre aktè yo nan lide pou rive ak yon akò global k ap pran an kont finalizasyon fèy de wout ki dwe angaje pouvwa tranzisyon an. Les parties signataires s'engagent à mettre tout en œuvre en vue du respect de l'entente politique de transition. L'entente politique de transition entre en vigueur dès sa signature par les parties. Menm jan ak otèl Marriott, kèk militan politik mande mete paraf yo tou anba dokiman antant. Yves Manuel, depi Pòtoprens, pou Lavwadlamerik. Mèsi Yves Manuel. Fò n di ke pati Fanmi Lavalas ki an favè yon gouvènman sali piblik pa siyen dokiman, men yo di y ap pote solidarite yo ak tout mouvman ki vize retire prezidan Jovenel Moïse sou pouvwa, yon ekstrè yon kominike Fanmi Lavalas fè soti nan vwa doktè Maryse Narcisse. Fanmi Lavalas, nòt pou laprès, 9 novanm 2019. Fanmi Lavalas pa t janm rekonèt enkilpe a e li p ap janm rekonèt li kòm prezidan peyi a. Diferans ki genyen sou kijan pou ranplase Jovenel la p ap anpeche Fanmi Lavalas kontinye foule beton an e mobilize sou tout fòm pou debarase peyi a koripsyon peze souse sa a. Fanmi Lavalas kontan konstate kijan, an jeneral, tout pèp la dakò pou chodyè koripsyon chavire prese prese. Si jodi a nou pi pre pase nou pi lwen, se gras a mobilizasyon sou tout fòm. Kanpe nan wout, se lave men siye atè. Antant pou n voye Jovenel ale a pi fò pase diferans nou genyen sou jan n ap ranplase l la. Se pou sa, Fanmi Lavalas renouvle angajman l pou l pa ni kanpe nan wout, ni fè bak. Se te doktè Maryse Narcisse nan yon ekstrè nan yon kominike ke Fanmi Lavalas voye nan laprès pou di ke, enben, diferans ke yo genyen sou kesyon kijan pou yo ranplase prezidan Jovenel Moïse la pa ta dwe fè ke li pa kontinye wout la avèk opozisyon an. Pandan se tan, egzekitif la li menm ki kwè opozisyon ilegal, yon lòt fwa ankò mande opozisyon an pou l vin chita bò tab negosyasyon an pou rezoud kriz la. Rénald Luberice se konseye jeneral Konsèy dè minis nan gouvènman an. Sa mesye yo chwazi a, li pa nan konstitisyon an. Pa gen pyès kote nan konstitisyon an yo di ke on moun nan cour de cassation ka vin prezidan. Fò nou klè sou sa. Li pa egziste nulle part dans la constitution de la République d'Haïti kote ke ou ka chwazi on moun nan cour de cassation. Si gen anpèchman, konstitisyon an di si prezidan an ta anpeche, se swa le premye minis, si se pandan manda a, ki ranplase l, si se nan fen manda a, se jan w wè yo te fè pou Privert la, se le parlement qui vote pour un président provisoire. Men jamè la constitution. Donk sa pa egziste nan konstitisyon an, se yon solisyon ki pa nan konstitisyon an, se mande yo mande pou mete konstitisyon an veyez pou yo ka fè sa yo bezwen fè a. Men Mesye Luberice, lè n ap gade nou wè moun ki patisipe nan rankont pandan 48 è la, se pa dè mwend kanmenm, se dè sitwayen ki okipe yon plas nan sosyete a, ou gen sosyete sivil la, pati politik yo. E se yo tout ki jodi a kanpe anfas pouvwa la. A non, se pa dè mwend, okontrè, moun sa yo, se yo ki reprezante sistèm nan. Kisa sistèm sa a fè? Sistèm sa a kreye kondisyon pou pa kreye, pou pa gen richès nan peyi a, pou pèp la rete nan mas mizè kote l ye a. Sistèm sa a fè an sòt ke si dyaspora ayisyen ki Ozetazini pa voye yon ti kòb bay fanmi yo ki ann Ayiti, ebyen pou moun yo mouri grangou. Moun sa yo ki te nan sal la la, nan antre yo, yo gen nan men yo prèske 80 pousan richès peyi a. Swa yo menm dirèkteman, swa moun yo reprezante a. Moun sa yo ki gen nan sal la la, se yo menm ki fè ke lè yon jèn gason, yon jèn fanm gen yon pwojè ki vyab, li sot nan inivèsite, li gen yon pwojè pou l fè yon antrepriz, labank p ap prete l lajan, paske l pa gen menm non de fanmi avèk yon seri de moun ou te wè k nan sal la la. Pa kont, pitit moun ou te wè k nan sal sa a, menm kan yo te gen yon pwojè bidon, yon pwojè medyòk, l ap pase labank kanmenm ann Ayiti, paske yo se fils de sistèm nan, e se sistèm sa a Jovenel Moïse atake, e se sa k fè w wè se moun sa yo tou ki kanpe anfas Jovenel Moïse jodi a. Youn nan rezon k mete moun yo nan lari jodi a, ou menm opozisyon fas a prezidan Jovenel Moïse, se pwomès de kanpay ke l te fè ki pa rive reyalize. Youn nan rezon ki mete moun yo nan lari a jodi a, se ke gen yon palman kote ke mèt sistèm nan, moun ki nan sal la, enfiltre palman an, yo anpeche palman an vote yon gouvènman depi plis pase 8 mwa. E donk, depi plis pase 8 mwa, solisyon ki sipoze jwenn pou soulaje pwoblèm pèp la pa ka jwenn paske pa gen gouvènman. Depi lane dènyè, 6, 7, 8 jiyè, moun sa yo enstrimantalize, yo kreye vyolans, kawo nan peyi a pou kreye enflasyon, pou kreye plis mizè. Mesye Renan Luberice, Lavwadlamerik remèsye w. Mèsi anpil Lavwadlamerik, bòn jounen. Donk nan mikwo kolaboratè nou Jean Luberice ki se konseye jeneral Konsèy dè minis la. Pandan se tan fò di ke nan Pòtoprens, enben gen kawotchou ki boule enpe patou, gen magazen ak bank komèsyal ki te louvri pòt yo nan kòmansman maten an, men yo te kouri fèmen akoz tansyon ki te genyen. E nouvèl ki soti Pòtoprens fè nou konnen ke Pastè Grégoire, ki se yon militan politik opozisyon an, enben l resevwa katouch nan men lapolis nan Petyonvil jodi lendi 11 novanm 2019 la. N a tabli kontak talè konsa avèk Renan Toussaint. Pandansetan, aktivite yo rekòmanse fonksyone nan sid peyi a jounen lendi 11 novanm 2019 la. Sepandan, paran ak elèv yo, enben yo boude apèl otorite lokal yo te lanse pou lekòl nan rejyon an te relouvri jodi lendi 11 septanm nan. Yon repòtaj Jean Ernst Eliscar depi vil Okay nan depatman Sid peyi a. Aktivite yo rekòmanse fonksyone lendi 11 novanm 2019 la nan paran ak elèv boude apèl otorite lokal yo te lanse pou reouvèti lekòl la nan rejyon an. IFACAP Michel Lazare se youn nan etablisman skolè nou te vizite kote okenn elèv pa t prezante nan sal de klas yo. Alberto Lampy se direktè Lekòl Nasyonal Michel Lazare. Donk maten an nou fè le devwa, nou peye prezans, nou vini la de trè to. Donk men nou pa jwenn elèv. Gen kèlke pwofesè ki peye prezans, ki la. Jiska prezan kote n ap pale la, yo la. Men nou pa wè elèv yo. Bò kote pa yo, reprezantan sektè demokratik la nan Sid ki bat bravo lakontantman, kwè se yon viktwa pou opozisyon an lè paran yo boude apèl otorite lokal yo sou ouvèti lekòl la. Ediel Mondésir se youn nan manm. Tè ki gen e ki gen lekòl yo, yo di yo pa fè leta sa konfyans. Si leta kanpe, le délégué départemental du Sud, le commissaire AI de kay, jiridiksyon kay la, li kanpe, yo di lekòl ap ouvri jodi a, ke tout baryè lekòl ouvri pou tout timoun vini. Jodi a la, nou pa pa gen manifestasyon non. Pa gen manifestasyon. Sèlman gen dè estrateji k ap itilize, sa menm opozisyon pa chome. Jodi a la lekòl pa ouvri, sa vle di pouvwa tonbe otomatik. Pouvwa tonbe otomatik. Sa vle di ni delege a, ni komisè di gouvèneman an, yo ta dwe rann demisyon yo nan lè 24 è. Direktè depatmantal Sid Edikasyon an, Jean Milor Dorval, kontinye mande paran yo pou mennen pitit yo lekòl, yon fason pou yo kapab gen yon avni meyè. N ap mande tout paran yo pou yo akonpaye pitit yo, mennen yo lekòl e direktè lekòl yo, yo deja enstwi deja pou pòt yo patikilyèman n ap mande yo pou yo fè yon jès patriyotik. Jean Ernst Eliscar pou Lavwadlamerik, Okay. Mèsi Eliscar. Ayiti se yonn nan peyi nan rejyon Amerik la ki konnen plis tranzisyon. E lè w ap gade kriz k ap sakaje peyi a jounen jodi a, enben y ap pale anpil don lòt tranzisyon. Enben gen kèk politisyen ki reflechi sou kesyon sa. Masiado Vilmé gen yon repòtaj. Fen lane 1985 la ki ta pral fè echèk avèk rejim Divalye a. Se la ke peyi Dayiti ta pral konnen premyè tranzisyon l ki ta pral akouche avèk anpil lòt tranzisyon ankò. 33 lane aprè koupe fache sa a pèp souveren an te fè ak rejim Divalye a, kèk ekriven ki ap retrase listwa fè konnen tranzisyon yo pa pote bon fwi pou popilasyon ayisyèn nan. Deja apre 6 7 jiyè, sektè nan vi nasyonal peyi Dayiti ap mande dechouke sistèm an plas la. Yon sistèm peze souse yo kwè ki dwe chanje pa demisyon chèf leta a Jovenel Moïse yo kwè ki se pwodui sistèm lan. Sepandan Pascal Adrien ak Jochmy Jean Baptiste, otè liv Toutouni ki ap analize sitiyasyon peyi a, fè konnen peyi a pral konnen yon lòt tranzisyon ankò. 2 jenn gason sila yo mete an valè 5 gwo kesyon nan yon pwopozisyon ke yo fè sòti. Jesyon ijans sekirite, batay kont koripsyon, yon lòt konstitisyon ak yon plan pou devlopman sosyal ak ekonomi sou 25 lane ki apral gen pou vini la yo, yon fason pou pèmèt peyi a konnen yon dènye tranzisyon. Prezidan Jovenel Moïse tonbe demen maten, kesyon gaz la, sosyete a pa ka mache san li. Donk depi jodi a fòk moun ki nan opozisyon gentan antann yo sou altènativ pa rapò a kesyon sa, ensekirite a. Demen maten prezidan Jovenel Moïse demisyone, ki konnen domèn nan, ki gon plan predefini ke annik machin nan antre nan leta se 1, 2, 3 nap aplike li. Men nap pale de antre lekòl la tou. Timoun yo fè nenpòt 2 mwa la yo pa al lekòl. Kòman yon nouvèl ekip ki vini ka fè ekonomi de priyorite sa ki se antre lekòl? Sa se premye chantye n pale de li, la question de l'urgence. Men gon lòt bagay ki enpòtan. Jodi a la, n ap pale de amandman konstitisyon, n ap pale de chanjman rejim politik. Men se nan kad tranzisyon an, nan kad chita tande ke anpil moun ka rele konferans nasyonal, dyalòg nasyonal e ot pou nou di tèt nou, men ki lòt manman lwa ke nou bezwen ki ka pèmèt notamman dyaspora a rive jwenn dwa de vòt, rive jwenn posiblite pou yo menm tou yo gen de moun ke yo kapab eli, etsetera, etsetera. Nan yon entèvyou ke prezidan repiblik la, Jovenel Moïse, li menm, li te akòde avèk televizyon Metro, si peyi a ta konnen yon dènye tranzisyon, li dwe fèt nan yon chita pale pou sòti avèk yon vrè solisyon. Masiado Vilmé, Pòtoprens, pou Lavwadlamerik.